Men li. Sa se lacho oubyen kabi. Wè li? Men kòman yo itilize l isi. Yo met dlo ladan l, yo fè yon pat konsa. Lè yo fin fè pat la, men sa yo fè avè l. Sa se Maestro Douby k ap frape la. Faya, hombre! Pa gen gaspiye lajan nan siman, randi, bagay. Men, Maestro Douby di Sendomeng yo fè sa ak siman avèk penti. Ou wè kòman beton ye, sa se yon beton. Men kay la, se yon kay li ye. Se yon beton, wè li. Men lè l fin pase, kòman l ye? Men mon kote l fin pase. Wè li? Kasi tou pentire. Sèl sal li ka sal moun sèlman. Tou pentire. Byen bèl, men li.